General, Fundación de Orientación al Desarrollo Personal y Colectivo. Men bagay nou ta dwe konnen nan Fodepec. Si gon moun ki pa byen wè dokiman sa yo, rele m yon fason pou m ka voye yo ba ou de manière individuelle. La a, nou fè yon rezime de aksyon nou, plan d'action nou. Nan yon sistèm òganizasyonèl, gen sa yo rele plan d'action. Plan d'action an, gen òganizasyon ki genyen l sou fòm de liv, paske l defini aksyon l yo. Men anndan plan d'action an, e plan estratejik nou. Plan estratejik la, se yon eleman estratejik ki defini globalman tout aksyon òganizasyon an vize pran, epi l planifye yo. Klasifye yo, l planifye yo. Nan plan d'action an, nou pral divize aksyon nou yo pa tranch. La a, nou gen yon rezime de plan estratejik nou. Men nou gen plan d'action nou ki predefini nan liv Fodepec la, kote nou pral pale de tranch de travay. 194 eleman sosyo-ekonomik nou pral travay sou yo, nou divize yo pa tranch de 4. E chak 4 eleman sa yo dwe reprezante anndan seksyon kominal yo kòm eleman dinamik. Mwen pa sispann pale de seksyon kominal yo paske fò nou al jwenn yo. Se paske nou poko janm al jwenn yo ki fè nou toujou itilize yo pou eleksyon. Men nou pa mete valè nan yo, nou pa ba yo valè. Chak fwa nou bezwen depite, senatè, ou wè machin ap kouri moute, kouri desann nan seksyon yo paske nou bezwen vòt. Men nou pa bay moun sa yo valè. Sepandan, avan n al chèche yo pou eleksyon, nou ta dwe ba yo valè si nou serye. Paske nou ta dwe rann yo konsyan de grenn vòt ke yo pral bay la, kiyès yo pral bay li. Se yo k pou ta chwazi moun pou yo bay vòt la, men se pa moun nan k pou vini pou chwazi yo pou ba yo vòt. Sa vle di nou gen yon sistèm kontrè avèk sistèm Fodepec ap pwone a. Nou ta renmen bay moun yo valè pou yo konsyan lè yo pral vote yon moun pou yo di, a, m ap vote entèl pou tèl bagay, tèl bagay, men e pa pou 10 goud pou yon ti, paske li gen konfyans ke lè gen fèy tòl, n ap bay ti fèy tòl, n ap bay ti sak pwa, n ap bay ti bagay, fè politik pale anpil nan zòrèy moun yo, twonpe yo avèk bèl pawòl, san ke nou pa gen anyen nou pote nan yo ki ka itil yo demen, ki ka itil peyi yo. Chak jou nou gon devlopman n ap ofri moun yo, chak jou nou gon chanjman n ap ofri moun yo, enpi chak jou bagay yo ap anpire nan men nou. Poukisa? Paske se sou blòf nou konn ye avèk yo. Tankou m sonje m te di an 95 a yon ansyen kandida a la depitasyon, m di monchè, lè w rive lachanm nan w pa gen anyen w ka fè. E manti. Di moun yo vote w pou w ka al manje bwè. Paske se avèk moun nou rete lè n al lachanm. Ou wè nan ki ane? M te di nèg sa, si l ap gade videyo sa, l ap sonje, yon ansyen depite Bèlans, ansyen kandida a la depitasyon Bèlans, m te di l sa. E se yon nèg ki renmen swiv pwogram Fodepec yo, l ap tande m te di l sa anba yon pye bwa pini ki te nan kafou kay Tibòs, m te di l sa yon lè. M te di, di moun yo vote w pou al manje bwè. Ou konprann, paske ou pa gen anyen ou ka al regle nan lachanm nan pou seksyon kominal yo, pou komin yo, se manti. Fodepec se yon sistèm òganizasyonèl. Yon sistèm se yon ansanm ki gen yon pakèt eleman anndan l. Men nan tout eleman sa yo, nou gen 6 eleman de baz, 6 enstitisyon de baz ki gen pou garanti yon devlopman dirab ann Ayiti ak yon referans moral pou chak Ayisyen. Andedan sistèm sa a, nou gen yon enstitisyon sosyal, komèsyal, finansyè, politik, edikatif ak relijye, espirityèl. Nou klasifye 194 pwojè sosyo-ekonomik ki pral pèmèt nou enstitisyonalize Ayiti, kapitalize lòm ayisyen epi dinamize sistèm entèchanj de valè nou yo. Dokiman sa a, nou dwe reflechi anpil sou yo. Sa òganizasyon an prezante nou, sa li menm li pwopoze fè. E pa paske nou pa gen bagay pa nou nou pwopoze non. Men òganizasyon an pa mande nou lòt bagay ke analize sa li menm li di yo. Epi, si nou bezwen Ayiti, nou bezwen konstwi Ayiti avèk pwogram sa a, an nou antre ladan l, nou travay li pou nou travay pou Ayiti. Se Ayiti ki dwe chak Ayisyen. Si Ayiti pa genyen, Ayisyen p ap janm genyen. Afè n ap plede mande moun chak jou pati kite peyi a pou n al dèyè travay paske Ayiti pa ka ofri nou anyen an, sispann sa. Se pa paske nou pa ka vwayaje non. Nou ka vwayaje tankou touris tou. Nou ka al travay lòt kote, men se pa paske peyi nou pa gen travay. Nou gen dwa fè yon espesyalizasyon, yon lòt peyi bezwen moun, nou aplike, n al travay nòmalman tankou tout lòt moun. Ameriken an ka vin travay Ayiti, Dominiken an ka al travay Ayiti, tankou Ayisyen ka vin travay, men ou pa ka vin nan peyi moun yo pou se travay yo p ap fè lakay yo a, yo ba w fè, e lè yo ba w fè l, yo ba w fè l pou granmèsi. Aprè yo konn bat ou dèyè l, ou konprann, yo kite w san manje, kay ou pa peye, pitit ou grangou l pa al lekòl, lè fini yo bat ou dèyè l, lè fini yo konn pran ti sa yo ba ou an ankò, bagay sa a li dwe fini. E pou l fini, se Ayiti pou nou bay valè. Lè Ayiti te gen valè, Dominiken an konn sot la, l al Ayiti, l al fè penda, l al travay, gen ladan yo k konn vòlè tou, k al vòlè, yo vin nan peyi yo. Lè sa a, Ayiti te gen valè. Lè sa a, anpil moun te respekte Ayiti. Paske Ayiti konn bay travay. Wè, gen Ameriken ki konn sot lakay yo, y al travay Ayiti. Gen Alman ki konn sot lakay yo, y al travay Ayiti. Espanyòl k al travay Ayiti. Paske Ayiti te gen valè. Men si nou pa mete valè Ayiti, nou fenk kòmanse kare mache mande moun nan tout lari, imilye nou epi n ap kriye pou yo respekte nou. Kòman y ap respekte w lè w bon ou pa gen referans moral, y ap respekte w? Ou pa gen yon peyi, y ap respekte w? Sa w ap bay konsa? Non, se valè pou w mete lakay ou. Nou vize mennen yon mouvman sosyo-ekonomik pou nou konstwi Ayiti. N ap travay pou yon devlopman dirab ak yon eta de dwa ann Ayiti, konstwi yon referans entènasyonal pou Ayiti. Lè nou pale de konstwi yon referans entènasyonal pou Ayiti, fòk omwen nou gen yon enstitisyon komèsyal ki reprezante Ayiti. Wè? Ki gen mak Ayiti, k ap travay pou Ayiti, epi lè Leta gen pou konstwi bidjè nasyonal la, li dwe voye reprezantan l, ou konprann, pou ki diskite kisa peyi a bezwen, ki pwogram nou genyen, epi pou yo patisipe. Pou enstitisyon sa a patisipe nan konstwi bidjè peyi a, epi pou l patisipe nan bidjè peyi a, pou l aprann patisipe nan peye pwofesè, nan peye doktè, nan peye avoka, nan peye enjenyè, nan peye sesi, nan peye se lòt bò, yon fason pou ka genyen dwa lejitim. Lè yo vòlè pwogram ou, nòmalman ou kapab pwoteste avèk dwa lejitim. Men lè w pa patisipe, ou pa reprezante non plis tou. Nouvèl sosyete ayisyen nan dwe aktif, se yon sosyete aktif e dinamik nan yon sistèm kapitalis men demokratik. Sonje m di nou kisa k kapitalis demokratik la. N ap panse a chak timoun ki fèt nan seksyon kominal yo. N ap panse a chak timoun ki fèt nan komin yo. Yo dwe gen menm dwa. E yo tout dwe gen yon kapital aktif ki pou ba yo garanti nan nenpòt sistèm finansye peyi a. An nou sòti Ayiti kote li ye la. An nou bay chak Ayisyen valè. Sa m ap di an la a, se pa òganizasyon sosyal la ki se FODEPEC k ap bay, se nan sistèm nan li ye. Nou gen yon sistèm politik ki pral travay sou dosye sa yo m ap di nou la. Se lwa pou yo ye. Nou genyen pou nou vote de lwa ki pou oblije chak paran ayisyen depoze yon kapital nan yon sistèm aktif e dinamik pou chak timoun ki fèt anndan peyi a. E Leta ayisyen dwe genyen dwa pou l patisipe menm lè avèk lamitan. Men sa m vle di. Pa egzanp, chak timoun ki fèt, Leta dwe bay paran yo yon dèle pou yo bay timoun sa ak de nesans. Sinon, y ap pini yo, y ap gen yon amann pou yo peye. Yon timoun pa ka fèt nan peyi an pou yon mwa pase pou ak de nesans li pa fèt. Sa se youn. Yon timoun pa ka fèt nan peyi an pou yon mwa pase san l pa gen yon kanè bank ki di li gen 200 000 goud labank oubyen nan sistèm koperativ pou li. Sa a se youn nan bagay ki ka pèmèt ke nou kapitalize oubyen nou demokratize sistèm kapitalis la. Se pa pè nou pè sistèm. Nou pa gen pè pou nou pè sistèm, non. Se antre anndan sistèm nan, adapte nou epi ba l fòm de vi pa nou. Ke pèsòn pa vin enpoze nou viv yon fason ki pa apwopriye a lavi nou. Wè? Ou ka deside sou vi w, se lòske ou endepandan nan tout sistèm sa yo. E pou nou kreye des Ayisyen, Ayisyèn endepandan, fòk ekonomikman yo endepandan. Sa vle di, depi lanesans, ti Ayisyen an dwe endepandan ekonomikman. Ou pa oblije kite timoun nan esklav ou, menm manman, menm papa, non. Nou dwe leve des êtres indépendants, moun ki ka deside pou tèt yo. Moun ki ka pati al aletranje pou al fè de travay valab, travay de prestij, travay ki gen figi paske yo se pwofesyonèl. Nou dwe fòme de pwofesyonèl pou Ayiti. Wè, timoun ki depi piti k ap resevwa de fòmasyon ke lemonn pral nesesite. E pa ann Ayiti sèlman yo ka viv, non. Men yo ka viv nenpòt kote, men avèk valè. Oke? Nou vize les 572 sections, 148 communes, ak abitan lòt bò dlo yo, lòt bò fwontyè. Sa vle di ti Ayisyen. Nou sonje papa nasyon sa a te di, kèlkeswa kote yon ti Ayisyen fèt, ebyen, li se Ayisyen. Nou p ap sòti anndan sa. Menm lè w te fèt aletranje, ou dwe gen yon eleman ki pou fè w santi ke w se Ayisyen. E lè w Ayisyen, ou pa Ayisyen pou granmèsi. M wè kounye a la a, nou tout ap kouri pou nasyon an, nou pa vle yo rele nou Ayisyen, nou pa vle sesi. Se paske nou pa konn kisa k Ayisyen an wi. Paske nou pa konn sa k Ayisyen an. Rès ti dokiman sa a, se yon ti kesyon m poze nou, Ayisyen, èske nou vle tande? Si pwoblèm nou pa rezoud, n ap toujou viv nan kriz. Kriz yo ap toujou wonje nou jiskaske nou disparèt antanke nasyon. N ap vin wè ke Espanyòl la sòti kote l sòti, yo voye ONG al achte tè, yo menm yo vin konstwi l. Yo ba w travay ladan l, yo ka ba w travay ladan l. Men e pa bon travay de prestij non. W ap wè, w ap toujou gen Ayisyen, si se yon otèl yo konstwi, w ap wè Ayisyen ap koupe flè, w ap wè Ayisyen ap netwaye dlo a, w ap wè Ayisyen ap fè manje bay. Ou konprann? Men se lòt nasyon ki sou biwo, ki sesi, ki se lòt bò. Poukisa? Paske ou pa edike timoun ou yo. Timoun ou yo ap toujou ret avèk moun, fè moun, fè restavèk moun. Blan an p ap janm restavèk ou yon jou. Ou p ap janm wè blan an vin lakay ou pou l ap fè manje, pou l sèvi w tou. Ou p ap janm wè blan an nan koupe flè lakay ou, nan mennen ti kabrèt lan pou ranmase fatra nan lakou otèl la tou. Ou p ap wè bagay konsa. W ap wè blan an vini avèk tout garanti l. Li vin chita sou biwo l pou l pase w lòd. Poukisa? Paske w pa òganize w lakay ou. Ou konprann? W ap wè Espanyòl la sòti, ki bò l vle chita, sou chèz prezidan an. Ou konprann? Kanadyen an sòti kote l sòti, Core Group, li vini, li chita sou chèz prezidan an. Epi l ap pase Ariel Henry lòd. Ou wè Ariel Henry kanpe bò kote yo, yo menm yo chita. Ou p ap janm wè blan an chita, blan an kanpe pou premye minis lan chita, pou blan an kanpe bò kote l la, non. E blan an pou chita, epi li menm li kanpe bò kote yo a. W ap wè lè l ap salye yo, l met jenou l atè pou l salye yo, tout bagay sa yo. Nou konprann? Paske nou pa gen valè, peyi a pa gen referans. Si pwoblèm nou yo pa rezoud, kèlkeswa gouvènman nou mete a, l ap toujou angaje resous nou yo, l ap toujou siyen kontra pou l bay moun yo eksplwate min pou yo pa ba l anyen. Livre espas nou yo pou yo vann, tankou Repiblik Dominikèn k ap vann tout tenten, li vann yo Ayiti, e pa menm bagay ki gen valè non. Yo fèt sèlman pou Ayiti. Dènyèman m ap gade yon videyo, tout pwodui pa vann yo pandan fwontyè a fèmen an, yo pa pote yo tounen Repiblik Dominikèn pou yo vann yo non. Yo boule yo, yo jete yo. Nou menm si nou vle konprann, n a konn poukisa. Y ap toujou remèt yon bagay kòm esklav pou asire lavi. Y ap toujou mete nou tankou esklav pou asire lavi lòt moun yo. Nou la pou nou asire lavi lòt moun yo. Mendèv bon mache. Men viv antanke sitwayen, sitwayèn avèk valè, manti. N ap toujou rete, o, moun rasis, moun sesi, moun se lòt. Bon, manti, valè nou pa mete nan tèt nou. Ann òganize nou pou nou bay tèt nou valè, pou nou bay pitit nou valè. Se sa k pou fè moun respekte nou. Si se pa sa, nou fenk kòmanse rele anmwe dèyè Nasyonzini, Nasyonzini ap di ka sa a pa ka l. N ale devan kominote ewopeyèn, y ap di sa, ka sa a pa ka yo. Inyon ewopeyèn, ka sa a pa ka yo. N ale an Chin, ka sa pa ka yo. Larisi, ka sa pa ka yo. Men kounye a, nou tèlman fou, n al chèche Kenyen, yon ansyen koloni anglèz, bagay ki sou kont Kanada ankò, wi, yon gwoup k ap dirije yo toujou, wi. Èske w la? Hein? Nou pa konnen si Kenyen yo se sèvitè anglè yo yo ye. Nou pa konn bagay konsa. Mentnan se jis an Afrik pou ale dèyè Kenyen, des esclaves anglais, pou vin dirije w an Ayiti ankò. Bon, nou menm nou pèdi nèt. Si nou pa bay tèt nou karaktè a, pèsonn p ap respekte nou, Ayisyen. Si nou pa travay pou tèt nou, n ap toujou travay pou lòt moun yo. Si nou pa òganize nou dèyè pwòp ideyoloji pa nou, pou nou montre diferans nou ak lòt moun yo, nou fenk kòmanse viv pou yo. N ap viv pou yo. Nou se des instruments. Nou la sèlman pou n asire travay pou yo, pou yo menm, pou yo ka byen viv, pou yo kreye paradi sur la terre. Pandansetan, nou menm n ap tann paradi dans le ciel lè nou mouri. Oubyen n ap espere al retounen an Afrik. Si se yo menm k ap viv nan nou, nou fenk kare viv pou yo. Alò, si se relijyon yo k nan nou, si se edikasyon yo k nan nou, se sistèm finansyè yo, se sistèm komèsyal yo, sistèm demokratik, sistèm politik yo ki nan nou, nou poko janm chita pou nou konstwi pa nou, enben nou fenk kare viv pou yo. Pitit nou fenk kòmanse viv pou asire lavi pou pitit yo. Jenerasyon an jenerasyon, n ap toujou esklav yo, n ap toujou moun k ap viv pou yo. Men viv antanke nasyon tankou Dubai, tankou Swis e lòt, manti, nou p ap kapab. Tout resous nou yo ap toujou anba grif yo. Poukisa? Paske nou gen yon pakèt moun ki pa gen karaktè. Nou gen yon pakèt timoun k ap leve san karaktè, san lespri, san anyen. Si nou pa kòmanse depi kounye a pou nou konstwi baz yon nouvèl sosyete ayisyèn, m lave men m. Si nou pa pran desten nou an men, yo fenk kare mennen nou kote yo vle. Si nou pa vle mache, yo fenk kòmanse trennen nou. Thomas Sankara te di, Thomas Sankara se te yon prezidan yon peyi an Afrik ki rele Burkina Faso, pays des hommes intègres. Misye te di si yon esklav pa vle goumen pou libète l, poukisa pou nou gen pitye pou li? Sa a, si nou pa wè l jodi a, demen si Dye vle n a wè l. A nenpòt kèl moman m ta rankontre avèk yon Ayisyen ki pa pran desizyon pou sòti nan lit kote l ye la a, enben se mwen k pou ta gen pitye pou li, l ap wè sa m ap fè l. M ap di nou yon bagay, nou ka pa janm rekonèt mwen, men chèche konprann sa m di nou yo. Mete yo an pratik, ti Ayisyen. Nou ka pa respekte m, paske m pa di nou se Bondye ki voye m. Men, asire nou, yon lè nan sa m di nou yo, yon lèt nan sa m di nou yo p ap pase. Avan lontan, n ap wè yo kòmanse, yo pral mache sou fyèl nou pou ti bout tè sa a. Ti bout tè sa a ki rele Ayiti kote nou ye la. Si nou pa pran desten nou an men pou nou travay prese prese, yon lèt nan sa m di nou la p ap pase, yo pral mache sou fyèl nou pou ti bout tè sa a. Si nou pa goumen pou nou enplante sistèm sa m di nou la, pou nou ba l valè, n ap tann mwen, nou chita n ap tann mwen, e mwen k pou fè yo, enben nou chire, paske mwen menm mwen pa kapab. Se nou ki pou met ansanm. Se yon òganizasyon de lidèchip kolektif pou nou fòme ki pou reyalize pwogram sa a. Mwen gen moun ki kòmanse ap pale kòmsi se mwen y ap tann ki pou al nan seksyon kominal yo, ki pou al konvenk peyizan pou kisa m bezwen pou l vote nou, oubyen m pral fè kanpay pou nou. M pral prepare lidè, m pral di an men lidè sa wi, vote l. E sa? Pwogram Fondepec la pa baze sou sa non. Mwen di nou an nou fòme yon lidèchip dèyè yon mouvman sosyo-ekonomik avan n al pale tenten politik nou yo nan tèt moun yo. An nou chèche bay moun yo valè. Se valè Ayisyen an bezwen. Se valè Ayisyen an bezwen. Se pa paske nou gon syèl n ap mennen yo, chak jou n ap preche yo, nou pa janm ba yo valè. Nou kite yo vin la ap trennen an devan pye Dominiken. M sezi wi. M sezi. Nou pa ba yo valè. Nou prefere fè chak jou y ap jene. Chak jou yo sesi, chak jou. Kiyès ki di nou pa priye Bondye lakay nou? Priye Bondye lakay nou, sa sifi. Mwen, m priye Bondye chak jou. Men m priye Bondye pou l ban m fòs avèk sajès pou m vin di nou sa m ap di nou la a. E pou m ede nou travay. Pou m ede nou travay. An nou konprann ke mwen, mwen gen dè milyon oubyen m resevwa dè milyon, kòmkwa travay la nan men m, m pral fè l. M pral voye kamyon siman ba nou. M pral voye kamyon fè zewo e ken ba nou, kamyon PVC pou nou pran pou nou al konstwi kay nou, san m pa menm rekonèt nou. Non, fòk nou fòme òganizasyon pou m tande n ap pale. M pa gen okenn valè politik m pral mete nan moun non. E pa sa non m di nou. M di nou sa ankò wi. Gen nèg k ap tann pou yo pran pwogram nan wi, pou yo tradui l, pou yo redui l a ti afè pa yo, pou yo fè politik. Fèt atansyon. Chak moun k ap pran responsablite anndan òganizasyon an, fò w siyen yon pwotokòl dakò. Ke w konprann òganizasyon w ap travay ladan l. Si w pa travay ladan l, n ap gen chatiman k ap tonbe sou ou. Se sa k fè, e pa amitye n ap chèche non, n ap chèche Ayisyen ki konsyan, ki vle patisipe. Nou pa rele w, nou pa fòse w. Jiskaprezan, aprè seminè a, ou gen dwa di, bon, msye, anpil, anpil mèsi, mwen menm mwen p ap kapab ladan l, ou pa kab ladan l. Si w vin pran angajman, pran l pou Ayiti, pa pran l pou mwen, ni pa chèche konnen m. M gen dwa ap travay ansanm avè w, ou pa bezwen chèche konnen m, ou pa bezwen, m p ap kandida. Si m t ap kandida, m t ap fè w chèche konnen mwen, sesi, se lòt bò, bagay. Non! Se Ayiti pou w konnen, paske se Ayiti ou bezwen bay valè. W ap patisipe nan yon mouvman pou bay Ayiti valè. E si se pa Ayiti nou ta vle bay valè, pa bezwen rele m. Paske mwen menm m pa pral ede moun nan vi pèsonèl ou, m pa pral travay avè w. Non. Vi pèsonèl ou melanje a vi kolektif. Si se pa kolektivite a pou nou bay valè, pou vi pèsonèl nou rezoud, enben nou fèk kòmanse nan kouri. M kite nou avèk ti mo sa a. Ayisyen, wè Ayiti. Dabò, Ayiti menm ap wè lavi w, l ap wè lavi pitit ou.